Bonsoir, à titre de présentation, mwen se Etienne Bianca e jodi a mwen vin pale nou de zòn mwen ki nan Dèlma 31. A noter ke Dèlma se youn nan 8 komin ki fòme awondisman Pòtoprens lan ki gen yon sipèfisi de 735.8 kilomèt kare. Anpil moun kapab remake ke Dèlma se youn nan komin ki pi pwòp nan awondisman, sitou Dèlma 31 kote mwen abite. Men se pa konsa li rete li bèl, gen anpil travay ki fèt pou sa. Toudabò, Dèlma gen yon bon majistra ki se Wilson Jeudi e ki travay anpil nan kenbe zòn sa pwòp. Li toujou mete sou plazè moun ki pou netwaye lari a e toujou chèche yon fason pou li jere kesyon fatra nan zòn sa. Aprè sa, nan Dèlma 31, chak ane, toujou genyen de jèn ki mete sou pye de kanpay de sansibilizasyon nan optik pou motive chak moun ki abite nan zòn nan pou yo kenbe lari a pwòp, pou yo pa jete fatra nan lari a. Donk, e kanpay de sansibilizasyon sa toujou pote fwi li, puiske chak moun nan zòn nan toujou motive pou yo netwaye devan lakay yo. E lòske devan lakay chak moun pwòp, se zòn nan an swa ki vin pwòp. Lòt bagay se ke nou konnen pyebwa li gen anpil enpak pozitif sou bote yon zòn. Donk, e moun nan Dèlma 31, yo plis motive a plante ke koupe pyebwa. Donk, anpil moun ka temwanye ke Dèlma se youn nan zòn ki pi pwòp, ki pi bèl nan awondisman Pòtoprens la. E se tout travay sa yo ki fèt pou rann li bèl konsa. An reyalite, zòn pa w ka bèl tou, men zòn pa m pi bèl. Pa bliye like videyo a. Mèsi.